Ya la famille, donk n ap antre nan yon garaj la, nou pral poze bòs yo kèlke kesyon. M panse ke ki p ap deranje yo. Let's go guys, ann ale. Chak bat tanbou se yon leson nou vle fè. Ifwe Ayiti cho, nou la pou ini. Pote lanmou, espwa, kè kontan tout lavi. Gran bòs, bonswa, kòman w ye? E respè, e kenbe sa pou nou. Eskize wi si toutfwa nou deranje w nan travay ou. E s on show nou fè sou YouTube. Show a rele Naija Haiti Show. Naija Haiti Show. Yeah. Dieu. Gen dlo la. Banm bwè ti dlo. Paske jan m wè bagay la ye la, manman pitit mare vant. Nou chante lavi ak fyète nan zye. Fòk nou mache ansanm, men nan men toutan. Frè pa m, bonswa, kòman w ye? Ifwe Ayiti cho, nou la pou i. Ok, e ou anfòm? Anfòm. Kè kontan tout lavi. Se Ayiti, fòs nou se Nazareth. Ann avanse ansanm sou tout chemen rèv. Kite mizik danse nan san nou. Tèt ansanm, nou pa janm fè bak, nou yon nasyon, nou ap toujou klere. Fòs Kòman w ye frè m? Ou anfòm? Dezole si toutfwa m deranje w. Kenbe, eskize m, kenbe sa. Nou se Naija Haiti Show. Donk nou fè yon. Bòs mwen, sa k ap fèt? Eskize wi si toutfwa nou deranje w, kòm nou wè w ap tande ti mizik ou epi w ap travay tou. Eskize si toutfwa nou. Ayiti.